Bondye te voye m 16 fwa kote prezidan e pou te toujou Bondye te ap voye m pote anpil mesaj ba li, li pa t janm resevwa m, men yon fwa m te arive, m antre nan palè, mwen te rantre nan palè 2 out, 2 out 2019, e mwen te wè l fas pou fas an 19 desanm 2019, e 14 desanm 2019 nan fineray manman madanm ni. Mwen te rankontre avè l, m te ba l lanmen, m te di l m gen yon mesaj pou li, e ke Bondye voye l ta sipoze rankontre avè m pou m ba li l, piske l te leve epòl li, li pa t di m anyen. Ebyen, 22 fevriye 2020, Bondye voye m pot mesaj li ba yon pitit gason l nan Nòdwès, nan Obè, Nòdwès, Nòdwès, zòn Pòdepè, nan Obè, nan izin, bò izin li an. M pa t rankontre ak pitit lan, men Bondye te pèmèt ke m te gen chans. Yon chimis te fè m pale sou odyo avèk pitit lan, di l tout bagay nèt. Prezidan an konnen tout jan peyi an pral ye. E sa k fè ke li vini avèk koze referandòm an 2 fwa, e m pote mesaj, m voye mesaj lan bay pitit lan, epi m retounen te voye, m te fè yon odyo pou m te voye sou rezo sosyo, m te voye l bay chimis lan ankò pou voye l ba li. Ki fè li di li pral fè referandòm ki vle di chanje konstitisyon. Enben, pou Bondye se pa konstitisyon an ki pral chanje, se peyi a antyèman, antyèman ki pral chanje. M ap ba l, kòman sa pral fèt, m te gentan di prezidan p ap gen eleksyon ankò, enben kòman sa pral fèt. Ou te di l sa menm? Odyo a, nan odyo a, te di l p ap gen eleksyon ankò. M menm di l, m menm di l politik ap fini nèt. M te di l sa. M te di p ap gen depite, senatè. Wi, m te di l sa. E m te di, sonje w te sonje depi 2018 ke Bondye te voye l di w an 2018 nan Nòdès, e nan fèt Sen Jan Batis, 23 jen, ke. Ranje mikwo a pou li pou mwen. Ke Bondye te voye di l. Ok, ale. Mesaj 2018. Li p ap kite l fè 5 an an. Sa a se yon revelasyon m te fè. Se depi lè sa a m kòmanse jwenn mesaj lanmò. Li p ap kite l fè 5 an? Paske l te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li. Sa se premye revelasyon m te fè. Epi l vin voye m nan Nòdès, e Trou du Nord, pou m al wè ak kisa l bay li. Li bay li ak dyab, ak Satan le dyab. Epi dezyèmman, mari m vin revele ke l ap bay li ak blan nan menm 2018 lan, epi 2019 vre, vre, aprè 10 fevriye, 7 fevriye, li bay li peyi ak blan. Poutèt sa ke Bondye di l p ap kite l fè 5 an. Ebyen mwen menm pou kesyon de la mò mesye prezidan Jovenel Moïse, Bondye fè m difize l plizyè kote. Mwen bay li deja nan radyo. Bondye di w li pral mouri tou? Wi. Enben se sa m di w, men poukisa ke l ap mouri, paske l te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li ak Satan le dyab. Epi Bondye voye m di sa nan radyo Louko Désir, nan maten deba, wi, radyo Eklè, e mwen te bay li, se te 10 fevriye ki sot pase an 2021 la. Nan blokis tou, mwen te fè yon, pase nan yon emisyon avèk mesye Pierre Richard Guillaume, m kwè, se te an avril. Mwen te di sa tou nan emisyon sa. E Bondye voye m, te voye m nan radyo nasyonal Dayiti. Epi sa ki pase se ke mwen te nan radyo nasyonal Dayiti, mwen te jwenn avèk Haiti Media One, ki se yon radyo sou entènèt, an liy, ebyen li te entèvyouve m, li te voye l pou mwen, te voye mesaj lanmò lan pou mwen sou nèt lan. Pou Okap menm, Bondye voye m di sa, e Bondye voye m menm kounye a pou mwen di men kòman gouvènman sa a pral ye. Men kòman gouvènman sa a pral, men fonksyònman gouvènman an, men kòman ke l pral ye, men kijan l ap, men sa k ap gen ladan l, men kòman tout bagay pral chanje. E alò, m pa konnen si m ap gen tan di l. Ou gen 2 minit pou n rezime, epi demen si Dye vle n a fini rès la. Ann ale. Ebyen oke. E pou kesyon tousuit aprè ke demen si Dye ve, si ke m ap, demen si Dye ve m ap bay fonksyònman gouvènman an. Yep, l ap trè bon. Men kote m vle vini an, se Jovenel. Wi, nan lanmò w la. Wi, Jovenel, lè a pral rive. Lè a pral rive. Sa Bondye di w. Vle di, Se sa Bondye di w menm. Wi, lè a pral rive. M pa ka ba w egzakteman yon jou, ki jou. Ki lè. Ki lè, men li près, non, pou ane an, li p ap kite l fè 2000, li p ap kite l rive 2022 an. Li p ap kite l rive 2022 an. E paske li p ap kite l, se sou pouvwa a l ap fè l, l ap pran l. Se sou pouvwa a. Sa w di m la? Wi, sou pouvwa a. Sou pouvwa a. E touswit l ap mete moun pa l la. Moun ke Bondye pral mete an. Moun pa l la se. Pou dirije peyi an. Se yon moun espirityèl. Yon moun espirityèl, se yon fanm. Se yon fanm, se yon fanm l ap ye. E Bondye poko ban m lòd pou mwen di kiyès. E mwen t ap priye Bondye tout maten an pou m te mande l èske se pou m di kiyès. Se yon fanm ki nan bwat leta yo. Yon fanm espirityèl. Li pa ni nan legliz, li pa ni anndan okenn pyès oubyen okenn asanble. Li pa nan okenn pyès biwo leta non. Fanm sa son fanm Bondye menm, son fanm Bondye chwazi menm k ap kapab gouvène avèk Jezi. Men se pa li menm k ap wayòm Bondye an, se pa li. Fanm sa se kòmsi reprezantant Jezi Kris l ap ye, men son wa k pral gen nan peyi an. Wa sa se yon wa, se reprezantan Jezi Kris l ap ye tou, se pou le royaume de Dieu. Fanm sa li menm l ap la pou l anonse le royaume de Dieu, e sa k fè l ap gentan gouvènman sa ap kanpe dabò. E demen si Dye ve m ap gen pou m kapab di tout pil fo pwofèt, fo Kris ki vini sou non Bondye, ki di yo pral wa, yo pral lòt bagay, e poutan ki pa gen pawòl la. Ki pa gen pawòl la. E mwen menm demen si Dye ve m ap gen pou mwen esplike gouvènman sa avèk Bib lan, se yon gouvènman, se yon pwofesi ki ekri nan Bib lan, e wayòm Bondye an ekri nan Bib lan. E konsa, demen si Dye ve m ap kapab di kijan tou, kijan Bondye li menm li pral fè gouvènman sa e peyi an, dè ke Bondye prezidan. An, li mouri, epi lapè ap blayi nan peyi an, pral gen yon sekirite total, e fi sa se li menm Bondye chwazi pou restore legliz primitiv lan, ki labib te di, Jezi te di, lamò pap gen pouvwa sou legliz sa, se legliz sa k pral restore nan gouvènman bon ki pral kanpe an, Bondye pral, map gen pou m di demen se sa Bondye pral fè a legliz aktyèl yo ki la. Legliz aktyèl yo, ma gen pou m di sa Bondye pral fè avèk yo, epi pou li kapab vrèman restore legliz li. Paske se avèk Dye nèt peyi Dayiti pral chanje, pou l pote yon soulajman pou tout malere yo, pou tout moun k ap soufri yo, k ap tonbe, jan chante a t ap di talè a, jan madam nan oubyen sèvant lan t ap chante, t ap di, dlo nan je l, li pa ka peye kay, timoun yo ap kriye, e Bondye pral pote yon soulajman pou tout moun k ap peye, k ap soufri yo, e ki ap.